Anjo, ou mèt jwe pandan m ap pale, pandan m ap plenyen mizè avèk moun yo menm. Moun yo menm. Jwe, ye, parèy mwen yo, m ap mande nou ankouraje Jonah Germain, ankouraje Manya École Professionnelle, paske l ap fè yon gran travay nan kominote a. Avan tou, m pwofite espas la pou m salye nou, mesye. Se yon gwo travay ke n ap fè. Chache pran moun yo, pran figi anblematik ke y ap pale de yo nan vil lan, pou ke nou fè moun konnen kiyès yo ye dabò. Donk, m salye chak moun k ap genyen pou swiv videyo sa a atravè rezo sosyo yo. E tout jèn, tout adilt ki pral jwenn yon leson andedan videyo sa a. M ap raple nou, mwen se Jonas Germain, jan ke nou sot di l lan. Jonas Germain, mwen fèt Brach, m grandi Melye, sa vle di toujou nan Leyogàn, se yon zòn, yon komin ki gen 13 seksyon kominal plis katye Detwen, san oubliye santrevil. E mwen gen fè etid primè mwen nan lekòl metodis de Melye. M pataje yon pati segondè mwen ant lise Anakawona e kolèj Dantès Bellegarde dan le tan. E m al fè etid inivèsitè mwen, mwen fè UEH, Université d'État d'Haïti, nan syans ekonomik, mwen fè ISNAC an kominikasyon, mwen genyen yon diplòm an elektrisite, mwen genyen yon pèmi oubyen yon sètifika an devlopman kominotè, mwen gen yon kapasite an konstriksyon batiman, mwen genyen tou yon pèmi ke Leta te remèt sou gouvèneman Martelly, yo te fè yon travay pou yo te resanse pwofesè, gade pwofesè ki kalifye pou yo remèt nòmalman yon pèmi de fonksyònman, ebyen nan sa, mwen te akredite, mwen te kalifye e mwen genyen yon pèmi kòm pwofesè k t ap pwofese e t ap ansenye, pou pi senp, nan domèn nan, e mwen te ansenye biyoloji epi ekonomi nan lekòl yo. Donk, an gwo, se sa ki Jonas Germain. E pou moun ki ap swiv videyo sa, mwen poko marye aktyèlman, mwen poko gen pitit tou. E Jonas Germain mete li o sèvis tout yon peyi. Mwen travay, jan w t ap di l la, nan près la pou Radyo Galaxy. Aktyèlman, m prete sèvis mwen avèk Radyo Karayib osi. Mwen fè korespondans spòtif pou yo. E mwen genyen anpil, anpil gwoup ke mwen evolye avèk yo kòm Acts of Mercy an devlopman kominotè, anpil lòt. Se konsa, se sa ki Jonas Germain an, an un mot. Manya École Professionnelle, ki se yon lekòl de referans andedan komin nan, e se pa yon ide ki parèt du jour au lendemain. Se yon ide ke m ap nouri, sa fè lontan de sela, depi jenès mwen, m te toujou di m ap genyen yon lekòl, men m potko detèmine ki tip de lekòl. Lè m di jenès mwen, lè sa m te kapab ap fè setyèm ane, uityèm ane, m te ankò jèn, epi m ap panse de sa. Men an 2004, lòske m fin fè bakaloreya, epi m prale Pòtoprens nan kou, m te nan elektrisite, mwen wè ki mizè m ap pase. Lè m di 2004, tout moun ki pi jèn yo, pi ansyen yo tou, pral konprann 2004, se te la chute du président Jean Bertrand Aristide. Se pa t fasil ditou pou yon jèn antre Pòtoprens pou l al etidye. Men mwen, Jonas Germain, m te di, on lè, m tèlman ap kouri anba bri katouch, se te terib, m te di, si lakay mwen, gran komin sa, repite pou yon komin ki bay Emile Saint-Loup, Rèn Anakawona, e pou lidè de politik ke nou konnen yo, yon nèg tankou Danton Léger, e de gwo militan, Nou di gwosè komin sa pa kapab pa gen yon lekòl pwofesyonèl de grand kalite e mwen pral nouri ide pou m vini avèk yon lekòl pwofesyonèl e m te di sa menm si mwen ta rive mouri, m ap dote Leyogàn de yon lekòl pwofesyonèl de grand kalite e yon lekòl pwofesyonèl ki ap o pwofi de tout popilasyon leyoganèz lan, men tout peyi an, ke nou kòmanse fè l deja avèk Manya Lekòl Pwofesyonèl. Vini avèk Manya Foot, ki se lekòl foutbòl mwen, nou rele Jonas Manya Foot, ki kontinye ap fè siksè avèk coach Adler, coach Daniela, sa vle di nou gon staff ki genyen plizyè moun andedan Jonas Manya Foot. Se yon lekòl de foutbòl, toujou sipòte pa Danton Léger e Manya Foot pran nesans an 2013, Manya Lekòl Pwofesyonèl pral pran nesans li 19 janvye 2015. Donk, sa vle di jodi an Manya genyen 3 zan, prèske 4 an akonpli. Paske 19 janvye 2019 pral ba nou 4 an. Men, tout moun mwen te pataje ide sa, pa t ko konprann mwen. Gen moun ki ri m, yo di èske m fou? Vin avèk lekòl pwofesyonèl Leyogàn, se sèlman moun fou paske a Leyogàn, yo pa fè lekòl pwofesyonèl yo konfyans, lekòl pwofesyonèl yo, yo pa dire. Men m te di, Ameriken an di, the first time everything. M te di yo, m ap fè premye fwa a pou ke nou rive ateri avèk vizyon sa a e nou kwè Manya ap pote siksè. E yon grenn moun te aksepte vizyon sa a, li di m mwen pral sipòte w, li rele Mèt Jean Danton Léger, ex commissaire de Jacmel, ex commissaire du gouvernement de Port-au-Prince, ex député de Léogâne, professeur de sciences sociales de Cali, li di, Petit poisson deviendra grand quand Dieu et l'eau lui prêtent la vie. Enben, li di, m ap back up ou avèk vizyon sa a. Li ban mwen 10 òdinatè nèf lè m fèk ap kòmanse, lokal Wesner Ovide, epi yon pikòp pou ke nou te fè oto-ekòl la. Se pa t fasil ditou, nou pase anpil mizè, men jodi a, Manya s on referans nan komin nan. Si nou chak ki kote la ta gen menm objektif sa a, nou pa ta prale. M garanti nou, nou pa ta prale al pran desepsyon Chili, Brezil, Etazini, Sendomeng. Alò, Jonas Germain deside, Jonas Germain deside fè anpil jèn renmen nan peyi yo. Men, li gen swa vini pou gade vre non ekip bèl jèn ki devan la la, ki aprann metye, demen si Dye vle pou yo pa gen bagay nan men yo pou yo fonksyone. Vizyon kite Ayiti, se te papa m ki te mete sa nan tèt mwen. Regrete de memwa, Me Fort Germain, valeureux travailleur, cultivateur pou metye li. Se yon nèg ki konn gen jaden sou omwen 4 a 5 kawo de tè. Li te di, fòk mwen kite peyi an, fòk m ale laba. Anpil moun te di non. An fonksyon de talan nou wè Jonas gen, an fonksyon de vizyon li, nou p ap kite l kite peyi a e wè kòman w kapab ba l bakòp pito pou l avanse. Misye di non, fòk mwen vwayaje. Sa ta pral fè ke m tante yon vwayaj. M te rive Provo, men tèlman sa pa t nan plan m, mwen menm se premye moun ki te fè yo pran m pou te voye m tounen. Paske m pa t swete rete, m te di fòk mwen la pou m ede Ayiti. Men lè m kòmanse Leyogàn, se pa fasil ditou. Men moun ou panse te kapab bakòp ou, yo vini pou detwi w. Donk, anpil tantativ fèt pou ke m dekouraje. E gen de bagay nou p ap repete nan yon videyo paske n ap ankouraje jèn vin antre nan biznis. N ap ankouraje jèn pou yo kwè ke Ayiti sa gen chanjman, men chanjman an p ap fèt san yo. Enben, mwen menm mwen te sakrifye m, mwen gen omwen 7 a 8 bon zanmi m, tout aletranje, sèl mwen ki la. E menm tou dènyèman, gen omwen 6 ladan yo ki rele m pou di m, Jonas, jan nou tande Leyogàn ap evolye la, pa rete Leyogàn, pa rete Ayiti, degaje w, rejwenn nou laba. M di, mesye, si nou tout n ap pati, ki kote Ayiti sa prale? Men, fòk mwen di w, Leyogàn nan li pa fasil ditou, men nou pa vini nan konkirans avèk okenn lekòl, okontrè nou ankouraje tout lòt lekòl. Ban m di nou fyète m avèk Manya. Nou te gon vye dèlko lè nou fèk kòmanse. Lè l pase wa di se yon elikoptè. E sa k fè m renmen premyè pwomosyon Manya. Malgre te gen anpil ti plenyen, se pa t fasil, men nou rive boukle premyè pwomosyon an. Lè nou fin fè gradyasyon premyè pwomosyon an, se te ban m kòb pou m lwe lokal. Nou dwe pwofesè, bagay la pa t fasil ditou. E m pa t janm di m ap kouri. Men m te rive yon kote, m te pè. Paske m te di se pa fasil. Epi, rèv la li kontinye genyen fyète a, se paske jodi a, nou fè anpil lòt jèn, anpil lòt moun ki pi gran ke nou, aksepte ke Leyogàn ka fè lekòl pwofesyonèl. Te gen lòt lekòl pwofesyonèl Leyogàn zanmi nou, men ki te fèmen, ki te rete swa nan domèn kosmetoloji sèlman, men Manya vini nou epapiye nou nan plizyè lòt domèn, tankou sekretarya trileng, otelri, ke nou se premyè lekòl otelyè a Leyogàn, e nou vin abouti avèk sa ke ou wè Manya ye jodi an, e ki pral pèmèt ke tout Leyogàn jodi an, prèske nan chak kay ou nan chak lokal, ou jwenn on lekòl pwofesyonèl, paske yo wè Manya reyisi, e yo di yo menm tou, yo kapab reyisi. Sa se pi gwo siksè mwen menm, m reyalize ke m fè sou komin nan, paske nou enspire tout moun yon konfyans ke lekòl pwofesyonèl kapab pran Leyogàn, kapab fèt. Se pa paske jèn yo pa t vle aprann, men se paske nou potko ba yo yon kote pou yo aprann. Si m di m satisfè kounya, m p ap kontinye travay la. Avèk tout jèn ke m ap rankontre sou wout mwen, des jeunes de talent, des poètes de grand calibre, des jeunes tankou nou, paske si m ap di poète de grand calibre yo, pèmèt mwen site kèk, tankou Petit Homme, nou tout konnen l sou Plim San Koulè, Stanley Laferrière, e Ansky Hilaire, nou menm tou mesye kòm des jeunes kameramann k ap fè yon travay enòm nan komin nan, e donk pwodiksyon nou an, yon travay enòm ke n ap fè, enben jan ke otè la di l nan adaj li a, sa bay vi Jonas Germain yon sans. Kote m rive jodi an, y ap rele m lòm manya. Geto a, yo aksepte m, yo renmen m paske nou gen anpil etidyan ki sot nan geto yo. Nou gen anpil etidyan, nou pwofite salye direktè lekòl Leyogàn yo te konprann pwojè m nan, pastè yo, menm mesye gen de nèg ki gangan ki vini avèk de jèn, yo di n ap fè yo aprann metye paske Manya vin chanje sosyete Leyogàn nan. Jodi a Manya pa lekòl pwofesyonèl de referans Leyogàn. Nou gen elèv Dèlma, nou gen elèv Kafou, nou gen elèv Matisan, nou gen elèv Okay, nou gen Gran Gwav, nou gen Peti Gwav, nou gen Twen, nou gen elèv ki sot Jakmèl. Donk Manya vin yon lekòl pou peyi a. E l bay vi n yon sans vrèman atravè Manya lekòl pwofesyonèl. Se vre radyo te gentan ban mwen l. Se vre legliz te gentan ban mwen l, men Manya li bay vi m sans lan. Si se pou rich, nou tout konnen m pa rich. Nou tout konnen m se yon jenn gason k ap fè efò. Si se pou Manya te ban m kòb, m t ap gentan fèmen l, m al nan yon lòt peyi. Men lè m gade 4 a 5 mil jèn ke Manya gentan bay metye nan peu de tan, donk se yon rèv ki reyalize. Di tout jèn pa pè riske. Si w pè riske, ou p ap anyen, menm jan otè fransè a di l. Donk, se di tout jèn, ann tante. Menm si w tante 20 fwa, ou pa reyisi, venteyinyèm fwa ou kapab reyisi. Di tout jèn, se pa kite peyi a, ale Chili, ale Brezil, ale nan yon lòt peyi ki pou fè w reyisi, men se lè nou tout n aksepte regwoupe nou la, n ap fòme lòt jèn. Sèl ane 2019 la, Manya gen plis de 94 jèn nou bay anplwa. E nou di mèsi tou avèk anpil antreprenè Leyogàn, avèk Mèt Jean Danton Léger ki fè anpil koulwa Pòtoprens, nan tout komin nan, pou pèmèt jèn sa yo jwenn lajan. Laprès, pale, ekri, televize, Manya di yo gran mèsi, paske Manya se lekòl près la. W ap wè anpil lòt lekòl di laprès lan avèk Manya, yo menm yo pa nan près la. Ou pa kapab fè anyen san près la. Mesye, fò m di nou, m pa gen mo pou m di nou mèsi, e tout jèn kapab reyisi, men pa janm pè tante. tan ke ou kapab tante, tante l. Se pa kite Ayiti k ap fè w reyisi, men se aksepte avèk mèg mwayen ke w genyen, lanse nan domèn antreprenarya, tante tout tan ke ou kapab. E yon fwa w ap di wi, nan tan ke m t ap tante yo, mwen reyisi. E pawòl Manya se une nouvelle école pour un nouveau pays. W ap wè andedan Manya la, gen anpil jèn ki sòti nan geto yo k ap travay. Yo di Manya chanje mantalite yo. An absans de kou pwofesyonèl, nou gen de kou psikolojik ke nou fè pou yo. An absans de tout sa ke n fè yo, Manya se tout on filozofi. W ap wè mo a, li di l personne exceptionnelle, personne dominante en son époque. E non an tou swiv nou, Manya n ap kontinye domine. Nou renmen tout lòt lekòl pwofesyonèl. Okontrè, nou vle ale otou de yo, fòme yon estrikti pou lè kòman n ka estriktire lekòl pwofesyonèl Leyogàn nan ane k ap vini yo, pou Leyogàn se yon lòt komin, yon referans an matyè lekòl pwofesyonèl. 2020, Manya Inivèsite de Leyogàn.